Bonjou byen bonswa a tout fanatik Machann Zen TV ki toujou branche. Nou pote yon lòt videyo pou nou kote nou pral tande ansyen senatè Don Kato kap pale l fache paske l di yo sèlman konsidere l kòm yon ansyen chantè Bòdèz Pasi, yo bliye ke l te nan politik. An nou tande kisa ansyen senatè Don Kato di. Nèg k ap pale, ou pa konprann batay politik la, ou pa yon angaje, w ap toujou di ou pa konprann, ou pa renmen Kato nan politik kòm atis. Si se atis parèy mwen ye, w ap toujou vle, w ap toujou vle pou m parèt sou sèn bagay atis sèlman. Men lè m angaje m nan yon lit politik kòm atis, an, daprè nou, si wòklò te vle vire van an la, gen nèg ki t ap ka kenbe l? Nèg yo konn rap ke li, yo konn ekri ke li. Se yon pwofesè l ye wi. Yo pa konn ekri ke li. Men li fè yon chwa. Machann Zen TV. Ou konn ki chwa l fè? Ou konn ki lè w pral wè chwa l la enpòtan? Manyen yon plim sou do l la pou wè. Di men yo arete, di men yo sòti pou yo arete wòklò nan kafou ayewopò pou wè. Pou wè si w ap ka kenbe m nan lakou a la. Menm lè m malad, m ap chèche machin mwen la, m lage cha m plen bouda l jenn gason, nou pase tout kote pou n al konnen sa l, ki sa l fè. Se lè sa w pral wè si w se yon atis tout bon vre. Depi w se yon atis kòmsi k ap mache dèyè moun, atis pa mache dèyè moun, atis mache kòt a kòt a moun. Atis mache kòt a kòt a moun, atis pa mache dèyè moun. Ou se yon etwal, yon sèl jan w ka gade yon etwal se tèt ou pou w leve. Depi w ap drive atè ou pa etwal vre. Depi w ap drive atè ou pa etwal. Etwal pa drive atè. Depi w ap drive atè ou pa etwal. Se tèt pou w leve pou w gade yon etwal. Se sa k fè yo rele w star. Depi w wè se atè pou y ap ranmase w, ou pa star vre. Depi w wè se charite nèg ap charite w pou mete w nan lay, pou mete w nan jwe, ou konprann nèg ap fè w favè, ou poko sa vre.